Imaj sa a gen rapò ak imaj sa a, imaj sa a e imaj sa a. Nan videyo sa jodi a, nou pral wè kòman yo itilize manipilasyon pou ogmante vant zam avèk gang ak vyolans ann Ayiti. Nou pral pran plizyè gouvènman pou nou wè. Nou pral soti depi sou gouvènman Jean Bertrand Aristide rive jouk jounen jodi a. Manipilasyon se yonn nan zouti ki pi efikas pou mentni yon pèp dan lesklavaj. Moun ki fè sa pi byen nan mond lan, misye yo rele l papa modèn de pwopagann, non towo a se Edward Bernays. Anvan n ale nan Edward Bernays, nou pral fokis nan gouvènman ki pase yo, ki kòmanse avèk bay sivil zam pou fè vyolans ogmante, pou moun k ap vann zam nan lòt peyi fè kapital ekonomik yo. Sou gouvènman Jean Bertrand Aristide la, tout moun konnen sou non Ti Pè a, enben, se pa yo k ap di, tout moun konnen, plizyè sous bay ke Ti Pè a te distribiye zam gratis bay yon gwoup ki rele Chimè nan epòk la, ki t ap fè lapli e lebotan pou misye te mentni pouvwa l. Yonn nan sistèm de manipilasyon misye te fè pou l te mentni moun sa yo, pou fè yo ensite yo a la vyolans, misye te gen de ti slogan byen dou, byen filozofik pou l di, si nou grangou, voye je nou anlè a, wòch ki nan dlo pa konn doulè wòch ki nan solèy. Lè misye di bagay sa yo, se yon fòm de manipilasyon pou fè ke moun ki gen zam nan ensite pou l al chèche sa l pa genyen. Ò, li te ka itilize lòt mwayen ki pi efikas, tankou kreye travay. Men, pou zam te ka vann, pou vyolans ogmante, se te mwayen ki te pi efikas sou Jean Bertrand Aristide pou fè ti jèn ki gen zam nan men l lan pou l al atake sitwayen pezib, paske se sa l te jwenn kòm slogan, yon fòm de manipilasyon. Sou gouvènman Michel Martelly, enben, bagay la te dejenere paske gouvènman sa a te gen yon premye minis sou tèt li, ki se Laurent Lamothe. Plizyè sous montre ke misye te achte de kagezon zam sofistike, de zam haute portée militè ki te vini ann Ayiti, e zam sa yo, yo pa t distribiye bay lapolis, sinon nan katye popilè pou simen dezagreman, pou fè vyolans ak vant zam ogmante. Nou te gen dosye konplè kote ke ki te ka jistifye devan Leta ayisyen ke Laurent Salvador Lamothe ak Salim Succar te nan trafik ilegal zam entènasyonal. Paske nan kapitalis modèn nan, jan nou fè kòb la, sa pa gade nou, depi n ap fè lajan, depi n ap vann, se sa ki pi enpòtan. Se pa sèlman politisyen, se pa sèlman òm dafè, se pa sèlman boujwazi ki ogmante vyolans lan, men gen gwo men ki kache nan peyi etranje ki gen konpayi zam k ap vann, enben ki fè vyolans lan ogmante. Sou Jovenel Moïse, enben, se menm sistèm nan. E yonn nan manipilasyon sou de gouvènman sa yo ki te itilize, enben, se te yon pakèt òganizasyon piblik, òganizasyon ONG non gouvènemantal, ki te konn ap di ti mesye sa yo k ap simaye laperèz la, se te de sitwayen pezib k ap fè don, k ap ede, yo te rele yo chèf katye k ap ede pèp la yon fason ou yon lòt. Enben, sou gouvènman sa, fòm de manipilasyon sa yo pou montre ti jèn nan ki gen zam nan men l lan, non, se jis ede n ap ede, se jis de sitwayen pezib nou ye, n ap ede, chèf katye nou ye, yo vin ogmante l avèk yon dòz de medya. Medya kòmanse pibliye mesye sa yo, ba yo laprès, envite yo nan show, rele yo an dirèk pou yo eksplike, enben, enfliyans sa, mòd de manipilasyon sa te ogmante, ti jèn nan jwenn modèl lè l ap gade Izo, lè l ap gade Lanmò 100 jou avèk pil lajan, lè l ap gade tout chèf gang yo k ap fè lapli e lebotan, li jwenn egzanp li nan mesye sa yo. Enben, vyolans lan vin ogmante sou Martelly, vant zam nan vin ogmante sou Jovenel Moïse, li pa rete sèlman nan kapital la, li pa rete sèlman nan Pòtoprens, li ogmante, li jwenn ekstansyon l nan Latibonit, li jwenn ekstansyon l nan Okap, chèf gang ap fè lapli e lebotan, y ap manipile sèvo nou, y ap fè nou kwè ke sa n ap tande yo se nòmal. Kote manipilasyon sa yo soti? Enben, yo soti depi byen lontan nan sistèm modèn nan, ki se kapitalis modèn pou ogmante lajan. Yonn nan fason, premye fason an 1917, ti nonm nou te pale de li k rele Edward Bernays la, misye, yo rekrite misye pou misye fè pèp ameriken an ki se te yon pèp pezib anvan 1960, anvan 1917, moun yo pa t sou gè, enben nèg yo kreye yon pwopagann pou di, Uncle Sam, Tonton Sam, I want you, m bezwen nou, tout moun vin nan gè, pa t gen yon bezwen de gè, te jis gen yon bezwen de vant zam. Yo kòmanse rekrite jèn, yo kòmanse rekrite fanm kou gason vin nan lame, e konsa gè pral fèt, vant zam pral ogmante. Dezyèm bagay ti tonton Edward Bernays lan fè, enben, fòm de manipilasyon, misye an 1920, yon gwoup agrikiltè rich pran misye pou yo fè misye fè vant de bacon, e bacon nan, jounen jodi a, li vin tounen pi bon peti dejene ki gen Ozetazini, malgre s on pwodui ki pa bon pou sante n. Kisa Edward Bernays fè? Misye fè on fo etid ki fè kwè ke bacon bon pou lasante, lè l fini, li pibliye l nan tout medya, fè kwè ke sa bon. E vant bacon nan te vin ogmante, te vin eksploze. Nou ka fè on paralèl sou sa, menm jan medya ayisyen yo bay chèf gang yo anpil popilarite ak enfliyans, enben, opinyon piblik alepòk sou Bernay, se konsa nèg yo te fè. Sa vle di estrateji sa yo la depi byen lontan, men envizib sa ke nou pa konnen, li la depi byen lontan. Twazyèm egzanp, se yo te vann sigarèt pou fanm kòm yon senbòl de libète, yon senbòl de revolisyon. Pa bliye alepòk dè zane 1920, moun ki te gen dwa fimen, se te gason sèlman. Fanm ki te fimen, se fanm ki te eksklizivman pwostitiye. Donk, pou vant sigarèt la te ka ogmante, enben, yo rele Edouard Bernays. Kisa Bernays fè? Bernays itilize estrateji pou konvenk fimen pou fanm se yon mòd de revolisyon, se yon mòd demansipasyon, s on fòm de otodetèminasyon. Menm jan y ap fè l jodi a avèk sistèm feminis lan, fè kwè fanm pa bezwen gason, fanm nan dwe viv lib, fanm nan dwe kale dèyè l jan l vle, fè sa l vle. Enben, se te menm jan senbòl sa te itilize. Yon dimanch Pak, misye envite dè milye de fanm nan Manhattan avèk yon sigarèt nan men e fè fanm sa yo kwè ke lè y ap fimen, se emansipe y ap emansipe tèt yo, lè y ap fimen, se revolisyon y ap fè. Men èske se te yon revolisyon vre? Non, se pa te yon revolisyon, se jis Bernays t ap fè moun ki gen endistri tabak yo vann plis tabak, menm si tabak la touye yo, men nan lespri yo li fè yo kwè lè w fè yon paf anlè, lè yon fanm fimen, li menm jan ak gason, li gen pouvwa, li gen otorite. Si n ap fè yon paralèl de fòm de manipilasyon sa, Bernays te itilize an 1920, ke nèg yo itilize l jodi a pou yo fè vant zam yo, enben, paralèl la se Ayiti, chèf gang yo vin tounen yon senbòl pouvwa ak rezistans. Yo kontwole zòn, yo kontwole pouvwa, e menm moun ki bay chèf gang sa yo zam, enben se menm moun sa yo ki bay ni nèg politik yo pouvwa. Donk, pouvwa, manipilasyon pou franchi nan sèvo nou, paske yo pa bay nou kontrent pou yo itilize manipilasyon mantal, yo fè nou kwè ke se bagay ki nòmal, ke kounye a la, aktyèlman la, majorite jèn ann Ayiti kwè ke gang se yon bagay ki nòmal. Lè ti jèn nan ap gad Izo, anpil lajan, Izo ap byen vire, Izo gen pil kòb, enben, ti jèn nan ap pran l kòm egzanp, l ap vin yon bagay ki nòmal nan yon sosyete ke moun ki gen kòb manipile nou. Donk, an konklizyon, manipilasyon s on fòm de pwopagann kote yo itilize pou nèg yo vann plis zam, pou nèg yo gen plis pouvwa, pou nèg yo itilize pèp la, pou yo toujou gen kòb nan pòch yo, milye de milye moun mèt mouri, zafè k gade yo. Ou ka kòmante, ou ka pataje, ou ka di sa w panse.